50 ou pral mouri, w ap kite Izma, jèn ti gason. Ou konn kote ou pral mouri, mwen menm, m poko ka itil tèt mwen anyen. M pa t janm panse e konsa sa t ap fini. Si m te konnen e konsa sa t ap fini, m pa t ap fè l konsa. Men, lè m vin ap reflechi la, m wè e konsa sa fini, m pa gen lechwa. Men sèlman, konsèy pa mwen pou nou, nou sipoze renmen moun menm jan nou renmen pwòp tèt nou. Viv pou moun, pa joure moun, pa derespekte moun. Avèk sa, n ap avanse. Rantre legliz, asepte Jezi. N ap jwenn yon manman menm kan e pa mwen. N ap jwenn yon papa. Nou ka vin pi byen viv ke pandan m te la. M ansanm avèk li vrèman lontan. E m pa kache di w, m gentan, avan menm ke m te gentan prezante l nan kay la, m te gentan gen 1 an. Men se pa paske m t ap fè bagay yo nan kachotri non. Se paske m te vle evalye l dabò. Ok. Sa vle di la, aprè tout nonb de tan sa a, m gentan wè kiyès li ye, m gentan konn ki moun li ye. Bon, m dakò m prezante l nan kay lan. M pa pwomèt ou papa. Paske m pa renmen moun, m pa stil de moun oubyen tip de moun ki renmen fè moun pwomès. Men m garanti w ke w ka konte sou mwen. M wè avni m ansanm avèk li. M wè vi m nan li paske m renmen l anpil. Sa vle di w ka konte sou mwen. M ap rete ansanm avèk li. E m ap fè tout rès vi m ansanm avèk li. Papa mèt Granbwa, mwen vin kote w jodi a. Mwen vin liminen pou ou papa mèt Granbwa. Mwen vin fè liminasyon sa pou ou, pou fè m jwenn jistis papa m. Menm ke m konnen se manman m ki manje papa m, jodi a se dènye jou pou m jwenn vanjans mwen an mwen menm. 100 rate. Pitit fi m, ou si w ka pran responsablite sa? Papa mèt Granbwa, whatever òf la, m prè pou sa. Si m ka vin la, se paske m prè a tou. Isi an, pa gen de pawòl. Pa gen tounen sou desizyon. Si w bezwen m fè travay sa pou ou, ou p ap janm al nan gason.